Manmi, fè di mete men sou mwen. Oh! Taïdi mete men sou ou. Taïdi, pitit pa m nan. Pou m devan w la, Erlande, pou w ap fè manti sou mwen. Ebyen manmi, Taïdi se yon kadejakè. Oh. Ebyen Taïdi pa t ka fè manti sou ou non. Erlande, gade m nan je. Gade m nan je. Pitit pa m nan. Kòman sa? Sa m tande la menm? Kadejakè pran kay la nan men. Se pa kadejakè non. M pa konprann. Fè m konprann byen. M pa konprann. Renmen nou te renmen. Se sa k fè m sòti, m pa oblije di sa. Ebyen Taïdi, ou pa respekte pitit fi moun menm. Pou m nan kay la la ansanm avè nou, nou gentan renmen sou mwen la m pa konnen. Manman, ou wè m ka fè sa? Kòman manman? M pa janm konnen si w ka fè l ak si w pa ka fè l non. Ebyen de tout fason Taïdi w ap marye wi. Maryaj manman? Wi de tout fason w ap marye paske nou pa respekte pitit fi moun. Manman, ou pa menm jistifye sa l di a manman pou di maryaj. M pa bezwen konnen de tout fason w ap marye. Manman ou fin pale, ou pa gen anyen ou pral di, ou fin di yon bagay, ou kanpe dèyè sa w di a, ou fin pale. Wi de tout fason w ap marye, fò w marye de tout fason fò w marye. Ou wè sa w fè? Ou wè sa w fè? Ou wè sa w fè? Ou kontinye, ou kòmanse di anyen. Kontinye di sa nèt ale, nèt ale. Pandan manmi ap pale konsa, menm si sa, menm si sa, menm si sa se pou te di anyen. Pandan l ap pèsiste konsa, kisa m ta pral di manmi la? Ou wè, ou wè ou menm, m ap jwenn avè w. M ap jwenn avè w. Ebyen w ap jwenn avè m, Taïdi. W ap jwenn avè m. Medam nou konnen depi m rele nou la se yon zen m gen pou nou. Ban nou ti nou konnen se zen. Zen. M konnen si se pou zen nou renmen. Depi se zen chouchou nou la. Ok, nou konnen Taïdi, pitit manmi an. Nou la ansanm, nou leve ansanm, tou sa. Epi nou vin renmen anndan kay la, manmi pa konnen, pa gen pèsòn ki konnen. Jis nou vin arive, nou vin rantre nan ti afè nou bay sa yo. Bon, m vin tèlman wont, m soti, manmi ale nan lari l al chèche m, li vini la ansanm avè m, li menm vini, l ap poze m yon pakèt kesyon, l ap di m pou ki rezon fè m soti, men m vin wont, m vin pè di men ki rezon an ki pèmèt mwen soti. Bon, manmi oblije menm di bon, fòk li marye m wi. Marye? Kisa pou maryaj? Ou dakò marye? Bon, m oblije marye. Ou dakò sa menm w ap marye? Men se pa mwen. Si se te nou menm ki te nan plas la, nou pa t ap aksepte marye? Antoulèka chouchou, m pa t ap marye. Kounye a moun nan te tankou se fò kounye a mete men sou ou menm ke manmi ta di yon bagay konsa, piga w te dakò sa. Oh, bagay sa lèd. Ebyen menm se pa fòt mwen, ni tou se pa mwen menm ki vle sa. Se manmi ki di de tout fason l ap marye nou. Besti byen, Besti byen renmen maryaj la wi. Se Taïdi ki pou te wè sa tou. Li te konnen se la nou te grandi ansanm. Te gentan wè sa. Bon gen ti dlo la men ti dlo nou. Bon, m pa konn si genyen non, m pral gade si. Ebyen gade pou nou Besti. Mezanmi. M pa dakò avè sa non. Ou dakò pitit? M dakò a Sophie, men m ap pase. Men ke nou pa bezwen nan kache, n ap fè bèl tchaka. Maryaj se fyè. Oh medam eskize m wi. M panse manmi te di ta achte dlo, men m poko achte dlo non. M pa jwenn dlo a pou m pote pou nou non. Pa enkyete w pitit. Pa bezwen enkyete w non cheri. E an palan de sa, nou pa pa gen enkyete. Nou deja konnen nou se bestie mwen ye, tout bagay deja sou kont mwen. Sa va di mwen, mwen cheri rèn pou m ye chouchou. Pa gen pwoblèm non. Besti nou pa t vin pou rete besti. N ale, ebyen m kontan wè nou. N ale n ap antre chouchou. Ebyen dakò. Dakò besti. Besti. Oh pitit, m pa janm wè w. Ah pitit m la chouchou. Depi nou sot kay besti m pa janm wè w non. Ou pa t janm ale? Non m pa janm ale pitit. M panse w t ale. Oh besti se yon sèl koze de maryaj, maryaj. Wi pitit, depi w rive lakay li se maryaj, maryaj l ap marye. Nan bout figi nou la cheri, pa ka vin marye nan bout figi nou la. Pa bagay sa menm pitit. Pou ret lakay moun nan, moun nan konsidere kòm pitit li, pou lè kanpe dan pou lè marye. Bon bagay sa bon. Pitit, m gon plan. Ki plan? Ok, ban m di w cheri. M gon plan. Sa w panse? Ti gason an pa dakò marye? Ou konnen li gentan di nou sa ke li pa dakò marye. Sa w panse bay ti gason bon bagay, fè li ta mache maryaj la menm. Hey! Men mwen menm tou chouchou, ou fè menm plan avè m besti. Hey, fè menm plan. Oh, dan dan nou kanpe pa gen maryaj k ap fèt. Maryaj, maryaj. Cheri, pa gen maryaj. Bon. Ok, cheri, m te kontan wè w chouchou. Ni mwen menm tou boo. Ok cheri. Dakò, besti, m ap rele w chouchou. Ok cheri, m ap tann ou, pa gen pwoblèm. Dakò, dakò cheri. Bonswa. Bonswa, talè. Sa k ap fèt? Ah, mwen m toujou chouchou, ou menm? M pa wè w menm. M la. Kòman w ap bouje? Trè byen. Ou wè trè sexy. J'aime ça. Bagay yo fèt wi pitit. Tande y ap pale de ou menm. Sa l ye la? Move? Mwen dwe marye. Bon, se yon etap li ye. De tout fason, malgre m pa t fin dakò, men alafen, m oblije aksepte marye, ou konprann? Ou aksepte kanmenm? M oblije aksepte. Ou konprann? E kilè maryaj sa menm? Bon, ou konnen, n ap swiv. Aprè tan fò konnen, paske se ou k ap marenn. Antouka, m pa ka fè chwa pou ou. Ou aksepte maryaj la. M ta pran yon ti ji, ou pa pran yon ti ji avè m? Non, ou mèt relax, ou mèt relax. Oh, poukisa? Non, ou pa bezwen enkyete w, m ok, m ok. M ok, m ok. Ok? M ok. Men ok, se pase m t ap pase, m wè w chita, m pa ka rete. M te kontan, m te kontan wè w, ok? Ni mwen menm tou. Sa w gen? Bwè ti ji avè m non. W alèz? Li gou wi, ki kote w achte? Devan m achte ji. Toujou pote ti ji pou mwen tande. M ap fè sa. M p ap marye ankò. Marye? M p ap fè sa. M pa ta renmen tande bagay sa nan bouch ou menm non. M p ap marye ankò paske m pa renmen Erlande, m p ap marye ankò. Men ok. M prale pou li lakay la. M prale pou li. M p ap marye ankò. M p ap marye ankò. M p ap marye ankò. Ou wè, kesyon de maryaj sa, m pa vle tande l ankò. Ou wè, menm si manmi ta pale avè w de sa, di ou p ap marye. Ok? Oh, sista, ou te la? M t ap soti pa la avèk cheri a la. Pa vini, sa l toujou konn fè di. Li pale a mwen, li pa menm konn fè bon afè menm bon bagay l ap di. M t ap di kòman li fè afè. Wi. Wi. Gò banm manti pou gò fè sekrè pou Taïdi nou, si Taïdi di on bagay, fò di nou. Ay madanm. An nou pa pale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m bezwen pou nou fè ti pale ansanm avèm. Dakò. M ale. Se tout bagay. Sista, cheri, ou sonje avè m te di w m gon bagay pou m pale ansanm avè w? Wi. Se pandan m te kanpe nan mach lan epi m wè Pap Tèdji t ap pale, m pa t konprann jan Pap Tèdji t ap pale an. E kisa Tèdji t ap di w la? Bon, Tèdji te jis wè m epi li ap pale avè m, l ap di m piga m aksepte, menm si manmi di pou nou marye, piga m aksepte pou nou marye, pou m pale a manmi pou m pa dakò. Oh Tèdji Tèdji pou tout moun sa? Mwen menm m pa konnen pou kisa. Sista, konn sa m ap di w? Nenpòt sa Tèdji vin di w, di nou sa. Pa pran okenn pawòl nan men Tèdji. Pa kite Tèdji pran tèt ou pou li di w okenn bagay. Paske sa Tèdji pa vle a, se li l ap wè. Vle pa vle, fò li marye ansanm avè w. Paske mwen menm, m kanpe dèyè sa manman m di a. Paske malgre tout moun di se kot manman m pran, se pa manti, mwen se kot manman m pran paske m pa tolere moun fè nenpòt bagay. M pa pran nenpòt bagay nan men moun. Ou tande? Pa okipe Tèdji. Depi Tèdji di w yon bagay, ta fè yon bagay mal, vin di nou sa epi nou menm n ap koresponn. Ebyen ok sista, pa gen pwoblèm. Se avè nou w ap mache, se pa ak Tèdji. Nou pa konn anyen de Tèdji. Ebyen ok sis, pa gen pwoblèm. Men ok, byen ale sista. Kèt. E m gon plan. Shit, shit. E kòman m ta fè plan sa? Ok, M gon patnè m pral rele pou m fè jere plan sa pou mwen. Plan sa pa ka pa pase menm. Taydji, ou nan misyon. Berlande. Wi manmi. M bezwen w, m ap tann ou deyò a tande.